fwa ankò, ane sa a, Irvington li ye. Sikilasyon bloke, moun yo rasanble. Charnette Frédéric Civic Association, Inc. and Ring the Bell for the Community ap prezante Haitian Flag Raising Ceremony. Samdi 26 me 2018 a 2 zè de lapremidi, devan City Hall Irvington nan. Adrès lan se One Civic Square, Irvington, New Jersey. Anpil atis pral fè nou plezi. Rachelle Prince Delarme. Jean-Claude Jean. Valérie Paul. Jean-Claude Gauthier. Brown Cliff. Prince Caleb. China Black featuring Jaden Lee. San pa bliye AJTA. Vwa Gita. Epi Plezi Rara. MC an p ap lòt ke Paul El Sadat. And Sabine Simon aka Dazou, DJ Sabi pral simen plezi. Pou enfòmasyon, rele Joseph Frédéric nan 973 545 61 83. Oubyen mwen menm, Paul El Sadat, 201 682 95 76. Enjenyè Toussaint, 973 761 47 74. Sponsò ofisyèl pwogram sa a se Unbeatable Property LLC, Optimal Financial and Tax Services Incorporated, General Services International LLC, Wellcare, Mercy View Career Tech Training Institute, NTS, Vladimir Multimedia Studios, Jacob Taxi, Frita Restaurant and Intimité Restaurant. Mayo gratis, manje ak bwè gratis, drapo ayisyen gratis. N ap tann tout moun 26 me devan City Hall Irvington a 2 zè de lapremidi. Pour le drapeau.